Salut, salut tout le monde. Se Landy e Alandi. Alandi. Nou kontan pou nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi an se? Kesyon repons avèk konsèy. Ok. Se kesyon repons. Donk, nou konnen kanmenm w ap jwenn yon bagay ladan l k ap itil ou. M ap raple w, ou menm ki poko abòne ak chanèl lan, pa ezite fè sa, paske se konsa w kapab sipòte nou e se konsa w ap kapab toujou jwenn videyo nou yo, paske kanmenm w ap jwenn yon bagay pou w mete nan djakout ou. Ok, yo pral tuye m ak kesyon. Ok, premye kesyon m pou ou, Doktè Ladouceur, jodi an, se, kòm jounen jodi an, jèn yo se yon kesyon de chè nan chè, prezèvatif la, m ka di li pa prèske alamòd ankò, paske yo di ke yo jwenn pi bon plezi san prezèvatif. Donk, antanke medsen an devenir, ki konsèy ou t ap bay mesye dam sa yo? Ok, bon, konsèy m kapab bay jèn sa yo, m ap di yo, se vrè ke plezi an bon, se vrè ke ou santi w byen lè w fè l konsa, men pa bliye ou vrèman riske lè w fè l konsa tou. Donk, moun ki chwazi fè sèks san pwoteje, ou ekspoze avèk yon pakèt maladi seksyèlman transmisib. E konsa tou, gen gwosès avan lè. Donk, de jèn kapab renmen, men nan tèt yo, yo potko pare pou yo te gen yon timoun. Nan fè sèks san pwoteje, sa kapab ogmante risk pou ke ou tonbe ansent san ke ou pa t swete sa rive. Donk, pou evite sa yo, li enpòtan pou ke nou itilize prezèvatif. Sa ap ede w prevni ni maladi ke w kapab jwenn nan fè sèks e sa ap ede w planifye demen w tou. Mèsi doktè. Kounye a m ap tann kesyon pa m nan. Oh wi, kounye a se ou menm. Ok. Premyè kesyon m pou ou. Daprè ou, èske li posib pou timoun nan lari yo, kokorat yo, pou yo kite vi yo ye an? Si wi, si w ta nan pozisyon pou ke w t ap jere sa, kòman w t ap fè? Gwo kesyon wi. Premye kesyon an, si m ta nan posiblite pou m retire yo, kòman m t ap fè? Ok. Èske daprè ou gen yon mwayen pou yo kite vi an? E si ou ta kapab fè yon bagay, kisa w t ap fè? Ok, m ap reponn premye pati an. Èske gen yon mwayen pou timoun ki nan lari yo, ke yo ba yo pote non kokorat yo, èske yo ka kite vi an? Wi, m ka di yo ka kite vi an. Men premyèman, sa pral depann de timoun nan. Paske gen anpil timoun ou vle fè byen avèk li, ou gen dwa deside, ou gen mwayen, ou di ok, timoun sa m wè l nan lari an chak jou. Pa egzanp, mwen menm m di m ap pran l, m ap pran l lakay mwen, m ap ede l etsetera, m ap fè tout bagay pou li. M pran l vrèman vre, li pa vle rete lakay mwen. Li avè m, li ale kite m, li tounen nan lari an. Sa se yon premye pwoblèm ki fè. Èske pa gon mwayen pou fè yo rete? Anfèt, yon mwayen m te ka di pou fè yo rete, sof si kòmsi timoun sa yo ta nan yon andwa fème. Pa egzanp, m pa di nan prizon non, nan yon òfelina pa egzanp. Yo sou siveyans, y ap pran swen yo nòmalman, yo manje, y al lekòl tousa. Depi yo nan yon andwa konsa, se si y ap rete. Men si se yon moun k ap pran l lakay li, m ap fè byen avèk tèl timoun, gen anpil k ap rete. Men ou pa t ap janm ka pran anpil timoun lakay ou tou. Wi, e gen anpil tou, yo jwenn moun. Yo gen paran nòmalman k ap pran swen yo, ki byen ere lakay yo, men ki chwazi rete nan lari an. Ou si, si yo byen ere, y ap tounen nan lari an? Pa egzanp, timoun ki gen paran? Genyen ki konn fè sa, ki kite lakay yo al nan lari an, wi. Gen ki konn fè sa, wi. Ok. Bon, Dezyèm kesyon an pou doktè Ladouceur. Ki konsèy ou ka bay yon moun ki anvi etidye medsin? Ok. M kapab di, etidye, chwazi etidye, se youn nan pi gwo desizyon w te ka pran. E se youn nan bagay k ap mande w pou w fè anpil sakrifis. Kèlkeswa kote moun nan t ap etidye an, l ap bezwen fè sakrifis. Sitou lakay nou, ann Ayiti, kote nou manke anpil bagay, sa vin mande pou fè plis efò toujou. E sitou, medsin, ki se yon etid ki long, e anplis, ki mande w ankò plis de sakrifis. Paske, nòmalman w ap gen anpil matyè pou w ap etidye. Li mande anpil tan, anpil disponiblite. Yon etidyan an medsin, se tankou yon sòlda l ye. Ou konnen kòman sa ye, pafwa nou konn pa atann ke nou pral gen yon aktivite. Epi konsa, ou resevwa yon mesaj oubyen ou wè yon avi kèlkonk ki di w tèl lè w ap gen peryòd de staj. Peryòd de staj sa, pafwa, ou oblije ap dòmi deyò. E pandan w nan staj, pafwa tou, ou gen kou. Donk, w ap prepare ni staj, w ap prepare kou. Sa mande w anpil tan pou w ap kraze bèt ou, pou w ap etidye. Donk, se yon pakèt sakrifis. Konsèy m kapab bay yon moun ki chwazi etidye medsin, se chèche konnen vrèman èske w renmen l. Paske si w pa renmen l, sa ka rive w pa ka rete. Chèche konnen èske w renmen l vrèman. Pa chwazi etidye l pou fè paran w plezi. Pa egzanp, papa m renmen medsen, m ap etidye medsin pou m fè papa m plezi. Oubyen tou pou fè lòt ti zanmi w plezi. Pou fè lòt zanmi w plezi, ou p ap. Fòk ou vrèman gen yon lanmou pou li, paske sa pral mande w anpil tan, anpil sakrifis. Epi, toujou zanmi liv ou, zanmi entènèt, paske chak jou ap gen nouvote. Bagay ki te la avan ap modifye, donk li enpòtan pou yon medsen toujou ajou, paske se avèk lavi moun ou pral annafè. Se sa m te ka di, yon moun ki anvi etidye medsin. Mèsi dòk. M ap tann kesyon pa m nan. Ok. Ki bagay ki te rive w nan anfans ou ki plis make w? Chaje wi, men m ap bay youn. M sonje lè m te nan mwayen 1, e gwoup zanmi m yo, yo konn abitye ret lakay yo, yo pa vin lekòl. Yo konn di m konsa e ti bebe m ye, sa k fè m vin lekòl chak jou, m pa janm pèdi yon jou. Y ap ban m defi, mwen menm ki bezwen montre ke m ka fè yon jou m pa vin lakay mwen tou. M pa vin lekòl tou. M bay manti lakay mwen. M di konsa, demen pa gen lekòl. Lè m rive lakay mwen, m di demen pa gen lekòl. Men ou konnen m timoun, m mal bay manti an. M ta di se sèl klas mwayen 1 an ki pa gen lekòl. Epi, m bliye si sè m nan se devan lekòl mwen an l pase pou l al lekòl. Kounye a, m di lakay mwen pa gen lekòl. Yo kite m rete m fè jounen lakay mwen m ap jwe. Epi lè sè m nan sot lekòl, li di manman m, monchè jedi pa gen lekòl, epi m wè gen lekòl. Kounye a yo wè e manti m t ap bay. M ret nan epav, m pa al lekòl, m pran yon vole baton. Depi lè a m pa janm fè sa ankò. Sa pa te ka pa make w. Ok. E ou menm? Mwen menm, sa k te make m nan anfans mwen, ki sa k te plis make m? Sa m pral di an, m gen yon sè m, si l ap gade videyo sa, l ap tèlman ri paske se youn nan bagay ki te toujou fè y ap fawouche m lakay mwen. Sa k te plis make m, m te nan kim. Epi, manman m Pou l mennen m lekòl, li pran machin, lekòl lan pa t pre nou. Sè m lan avèk frè m lan te lekòl lan tou, men yo toujou ale pi bonè, yo te nan pi gwo klas ke mwen. Epi, manman m toujou ap veye yon seri lòt moun ki pral lekòl, lòt jèn, pou l mete m nan machin pou l di yo, ale avè l pou mwen. Epi gon jou l fè sa, l al bò lari an. Li veye, li jwenn yon jèn gason ki te frè legliz li. M p ap site non l. Epi l di frè a, silteplè frè m, mete Landy nan lekòl la pou mwen. Lekòl la te bay yon inifòm wouj, ti wòb wouj. Lòt lekòl, te gon lòt lekòl kindègadenn toupre a, ki te bay yon inifòm, yon ti wòb woz. Frè legliz la pran m, li mete m nan lòt lekòl la. Sa fre. Malgre l lekòl menm kote avè m wi. Li desann machin nan, l al mete m nan lekòl sa. Epi mwen menm, m rive, m ta di e pa la m lekòl. M tèlman wè timoun k ap jwe, m antre nan mitan timoun yo, m al jwe tou. Kounye a se lè drapo fin monte, yo twouve gon timoun ki diferan. E lè sa a, lè yo di m kòman m fè la, paske se pa la m lekòl. E lè sa a, m ap eksplike se yon moun manman m te bay ale avèk mwen, epi se la l mete m. Se lè sa a moun yo fè demach pou yo mache al mennen m kote m te lekòl la. Ay! Sa, m renmen frè legliz sa nèt. M ta renmen frè legliz la gade videyo sa. Ok. Jaël, si w ta marye ak yon moun, epi yon jou aprè maryaj lan, li di w ke li steril, pandan ke ou menm ou potko gen pitit, kòman w t ap reyaji? Ok. M p ap ba w manti, m t ap fache anpil, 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 anpil. Paske tout tan sa m avè l, nou potko marye, li pa t janm di sa. Epi li tann se lè nou fin marye an pou l di m sa, m t ap fache anpil. Franchman, m pa wè kisa k te ka kalme m pou tèlman m t ap fache. Apre sa, w t ap kontinye viv avè l? Apre sa, se si lè kòlè m desann, nou t ap fè yon ti pale. M gentan konnen li pral di m sa k fè l pa t di m sa avan, se paske l pa t vle pèdi m, etsetera. Tandis ke w pèdi l deja. Ok. Se paske l pa t vle m kite avè l. Ah, ok, ok. Ki fè li pa t di m sa avan nou marye. Menm si m konnen li pa fasil e ke tout rèv mwen fò m fè 2 pitit. M t ap priye Bondye, nou ta pral kay gwo medsen espesyalis, nou t ap fè tout sa k posib pou m wè si m te ka fè yon pitit pou li. Men si sa pa mache, m ap kite rès travay la nan men Bondye e si m renmen l vre, si se yon vrè lanmou nou gen youn pou lòt lan, sa pa fè m kite l. Ok. Ou menm wi. Ok. Dènye kesyon m pou ou. Dènye epi mwen m ret 2. Non? Sa pa fè m 3. M ret 2. Men m ap prete youn nan paw yo. Konbyen fwa ou boule nan chokola? M pa ka konte. Paske bagay sa, m pa ka konprann li. Lè w pa panse l cho a, e lè al fè w sipriz. Donk m pa ka konte konbyen fwa m boule. Ou tèlman boule gòj ou tounen yon frijidè. Wi. Ok. Ok. Etanke medsen, kisa w santi ou te ka fè oubyen kisa w wè ou te ka amelyore bò lakay ou? Donk yon bagay ke w ap fè ki gen rapò avèk lasante. Sa m te ka amelyore bò lakay mwen? Oh, kesyon an lou. Ok. Kisa m te ka fè bò lakay mwen? Se sur nan zòn m rete a gen anpil moun ki pa gen mwayen pou al lopital. E m t ap fè yon jan, menm si se pa yon gwo bagay, m t ap mete yo ansanm avèk lòt moun pou m fè yon klinik mobil pou m ede moun sa yo. Ou t ap fè yon klinik mobil. Donk se yon bagay ou t ap fè yon fwa oubyen yon bagay ou t ap mete kanpe kòmsi chak lè peryòd lan rive pou w fè l? M t ap kòmanse dabò avèk yon klinik mobil. Ah ok. Donk se pa sa ki t ap pwojè a, ou t ap fè klinik mobil an atandan ke. An atandan m wè sa m ka fè pou pi gwo pou moun yo. Ok, m konprann. Ou menm? E kesyon pou doktè. Ah bay ti frè m La douceur. Bon. Kòman w wè vi w nan 5 an ankò? Vwala kesyon sa m poko. Ooh, m pa t pare non. Nan 5 an, m ta renmen fini avèk etid mwen. Lè m di fini, m ta renmen swa gen yon espesyalite oudimwens mwen nan rezidans mwen. M ta renmen gen yon bèl biznis pou m ap fè kòb, bon jan kòb. Epi, m gen yon lòt etid ke m vize, m ta renmen omwen kòmanse avèk li. Se sa yo mwen swete nan 5 an ankò. Ok. Byen. Mwen tou envesti nan biznis lan, sa w wè? Non, biznis mwen a mari m l ap ye. Ou ka envesti. Ou konnen m pa konn sa. E biznis m ap gen pou m fè a, w ap kapab envesti. Rekòmanse wi pou nou konkli wi. Rekòmanse di sa w te di an bon nou swete nou te. Bon, nou swete nou te enjoy moman an. Ou t ap aprann konnen nou. Ou pa ka ap gade feyton an sèlman san w pa fè yon ti konesans avè nou. Si w te renmen sa nou fè a, sa te fè w plezi, e ke gen yon kesyon ou ta renmen poze nou, n ap kontan reponn ou. Jis abòne epi poze kesyon an nan kòmantè yo. Epi n ap pran nòt nan pwochen videyo an n ap fè l. Ok. Donk, jan Jaël di an, mwen swete ke ou te enjoy ti videyo an avèk nou. M ap mande w ankò ou menm ki poko abòne, pa fin gade videyo sa pou pa kite abòne ba w lan, ok. Merci beaucoup. À la prochaine nan yon lòt videyo.